Kanpe la. Majistra, sesi sela, w ap fè kaka. Sa k pase w? Ou toujou majistra? Mwen fò m te di w sa wi. M te di w sa baz. Chan sa twòp pou ou. Ou menm ki vle pou tout sa rive la. Epi, ou konn pou ki rezon ki fè m pa fè w pete tèt ou kounye a la? Se paske m gen anpil paspouki pou ou. Men, m swete w frekan sa ou fè jodi a pa janm fè l ankò. Epi, wè lè w kwaze ansanm avèk nou, elimine wout la ba nou. Paske nou menm nou pa manyen anyen frè. Aprè tout sa Fafane sot di la, fò w tande. Yo, Fafane, pa bliye misye tire kou sou mwen. Yo, Julie, elimine l oubyen ban m elimine l. Elimine kaka. Meyou, Meyou, Julie, poze. Aprè tout sa Fafane sot di la, m kwè w mete tout an aplikasyon. Wè, èske w wè figi m ye? Pwochèn fwa w wè m nan wout, pa janm azo pou w fè m nenpòt bagay ankò. Yo, vin ale. M gon lòt dènye bagay pou m di w ankò. Wè èvè kote w wè Fafane koupe bouch li. Pa janm fè kaka sa w sot fè ankò. Yo toujou bay pòz. Bay Fafane tape misye men. Ou se majistra, sesi sela w fè kaka. Pa janm fè sa ankò. Yo toujou pran pòz se majistra. Ebyen wè zòn nan kounya la, Fafane k ap kòmande. Zòn sa se nou k dirije. Pa gen majistra. Ok? Epi ale. Ou pa kite l ale wi. Frekan. Gad mache ti malerèz la, gad figi l. Sa se son bagay fò kote ka fè wi. Gad ti kòlèt majistra. Gad ti kòlèt li. Yo, vire tou ale nou kaka. Gad figi misye menm. E pa l kore toujou. Mwen fè nou vire byen pou ka wè figi nou baz. Pase mwen w ap mache, ou se gade nou detanzantan. Sa k pase? Yo fin bat ou w ap fè kaka men. Medam vin ale tande. Mwen se son afè wi m te ye. Kòman yo di li ankò? Majistra. Majistra. Kounya la, bagay sa fè nou dezole nou menm bliye ki wout nou fè mwen fè isi. Ah, nou oblije tounen. Lè nou, oh, ke ou pa kontan pitit nou bat tenten an, ma fitra, jan yo di l la, fin ale. M santi tout moun nan zòn nan anfas nou. Nou oblije ale. Madanm. Ah, bonjou, sa k pase w la? E lakay ou m soti la m pa wè w. Kote ou soti la ou move konsa? Nia, bon pase mesye m pa ka. Ebyen sa w gen la Nini? M santi m pa ka respire Nia. Sa k pase w? Sa k rive m la? Di m sa k pase w? Nia, imajine w byen m al kay Jeff. M rive lakay li se papa l m kwaze. Papa Jeff mete m deyò, fè m gwo malonèt, fè m wont. Oh oh. Poutèt sa w nève konsa Nini? Ban m di w yon bagay, ou pa konnen nan lanmou toujou gen bagay sa yo? Men Nia twòp pou mwen, twòp bagay pou mwen mezanmi. Talè Nini, fò w atann ak tout sa k ap rive. Paske ou te gentan konnen, ou konnen deja s on malerèz ou ye. Moun Men grandon sa yo. Malerèz, malerèz pa vle di m se chen pou sa mezanmi. Se pa vle di se chen, ou konnen w ap toujou pran tout desepsyon sa yo, tout imilyasyon sa yo, men fò w pran yo a kè sèlman. Paske, ou wè jounen jodi a yo gen dwa fè sa epi demen si Dye vle, e ou menm yo pi renmen. Epi fò w met sa nan tèt ou tou. Sa k ban m plis pwoblèm nan, kòmsi jan l ap minimize m nan, papa Jeff ap minimize m e kòmsi Akoz de moun ki te papa m nan. Oh oh. Akoz de papa m te genyen an. E konsa moun nan te vle pou l te ne? Non, se pa paske yon moun ou gen lajan ou panse ou ka fè moun nenpòt. Epi lè fini Jeff menm ankò ap kouri dèyè m pou l vin bare m nan wout. M p ap ba w manti m fè gwo malonèt. Moun nan pa t vle pou l te konsa e l pa t renmen sa pou l te ye. Se sitiyasyon ki te mete l nan konpòtman l te ye a, men m pa wè ki pwoblèm ki gen ak sa. Franchman, sa w ap fè la menm? Gen yon atik ki di, si yon moun pa pa moun, ou ka fè nenpòt bagay ou vle, ou ka chwazi moun nan tou. Bon, finalman se la m kite, m ap chwazi kite la. Atè la, ouvri baryè a bon. Jeff. Pè. Fèmen li. Fèmen li, pè. Lè pran chèz pou pè a. Atè plat ou dwe gen mouchwa. Gen mouchwa, kenbe, kenbe, kenbe senti w anba, senti pa bon. Ah, Jeff. Pè. Pitit mwen, jan papa w reyaji a, se kòmsi se yon moun ki pa pase sou ban lekòl. Mwen menm m ap mande, èske lè papa w te renmen a manman w, èske fanmi manman w te konsa l te konn aji? Mwen pè, mwen, pwoblèm m genyen, yon moun pa ka chwazi vin lakay mwen pou se mwen ap aji avè l. Kòman m t ap santi m pou yon moun ap aji ak konsa ak pwòp pitit li? Egzakteman. Ay mwen m t al kay yon paran tifi konsa wè resevwa m. Pa m t ap santi m byen? Ka, wè, wè Kalo? Pitit mwen, ban m di w. Kalo se yon nèg. Se kòmsi se yon nèg ki renmen kras. En! Ban m di w. Tande pitit mwen. Ou wè klas boujwazi a? Se kòmsi Kalo, si, si Kalo te gen lòt pitit, se kòmsi avè pwòp ti san l li te ka fè w pitit. Wi, y ap rive jiska mwen, y ap goumen pou, y ap goumen pou sa. Se sa yo vle wi. Se kòmsi sa tout bagay ki la yo konsantre yon sèl kote. Epi se sa m toujou di papa m, m pa ka gade moun nan sou aparans pou di bon moun nan, men tèl moun pou m renmen. Non, ou pa ka fè chwa pou mwen. Non, ou pa, oh, ah men bagay sa yo se sou bagay antikite ba byen lontan. Kalo, Kalo pa ka pa mouri menm, paske 1 li pa kontwole bouch li, ou mèt pale la. Ou mèt di konsa on bagay la, ou wè li pase nan zòrèy sa l soti la. Pè, fò m ka alèz avè w. Si w wè kòman lè m kouri m jwenn demwazèl la, se avèk dlo nan zye wi. Pa ta fè demwazèl la mal. Li pa ka pa fè l mal. Egzakteman, se yon desepsyon. Lè m parèt se ale mwen prale. Atout m fè bri, men. Sa vle di mwen kwè m pale bagay sa avè w. Ou di m ou diskite sa avèk papa m. Talè, Nini ban m di w. Se pa Jeff Ou sot di m ki te kouri dèyè w la? Wi, Jeff kouri dèyè m e m fè l gwo malonèt Mia, m p ap ba w manti. Poukisa la menm Nini? Bon w konnen Jeff renmen w, se paske l renmen w ki fè l kouri dèyè w. Nini, pa fè bagay yo konsa menm non. Jiskaprezan, ou wè, m bezwen pou m jwenn ou, pou m jwenn ou nan po m, men ou konnen w ap pran desepsyon, ou konnen w ap pran imilyasyon, men fò w pran yo avèk kè. Paske ou wè si Jeff pa t renmen w li pa t ap kouri dèyè w. Se vre, Jeff pa t la lè bagay la t ap fèt la. Men, nan, m te gentan di Jeff sa, m di Jeff, yon moun tankou m, e nou ret nan yon zòn, tout moun konn moun. Depi lè m di papa Jeff men kiyès mwen ye a, li gentan wè kiyès. Ban m di w yon bagay Nini, tout sa w ap di yo la, bon Jeff pa t la menm, epi kounye a la e konsa w ap reyaji. M panse se yon bagay ki fèt devan Jeff wi. Non Jeff pa t la Nia menm papa. Nia m pa konn kisa pou m fè franchman paske m rive nan yon pwen m pa kapab ankò. M fin gentan twò alèz avèk Jeff. Nini, ban m di w yon bagay. Ou wè Jeff, Jeff renmen w. Fanmi n gen dwa pa renmen w pou le moman kounye a, aprè y ap vin renmen w ok. Sa k pwouve w Nia, sa k pwouve w jan mesye sa resevwa m la, mesye sa ap janm vle m. Jiskaprezan, li ka konn nan ki fanmi w te soti, men l pa konnen w vrèman. Li pa konnen w. L ap janm vle m pou pitit li a, e l gentan di m sa tou. Li di konsa l te gentan pale avèk Jeff jan de bagay sa a, li di Jeff li p ap pran l. Nini, kit li te vle, kit li pa t vle, Jeff deja renmen w, swiv pou w wè kòman bagay yo ap ye tande. Mwen m prèske kanpe bagay sa, m prèske kanpe l paske m pa ka sipòte l ankò. M santi tèt mwen ap eklate. Atè plat. Ki faut-il de tan pou si ti dam nan te vini la? Jeff anndan. Ki faut-il de tan ou pa t ka kite ti dam nan kanpe la ou gentan kouri ale de Jeff? Pè a. Hein? Nou pa bay tan menm non. Non, atè plat, gen dènye jou la, vè pete je m pitit mwen. Ou pa responsabilite djòb ou menm non. Depi baryè a ouvri a, Kalo gentan parèt. Pè, fò m ka rete w alèz. E. Mwen menm, m santi m prèske santi enkonfòtab pou m ap viv la. Nan ki sans? M pa ka omwen pandan ke m jwenn manje, m jwenn tout bagay, m nan liks e m santi sikolojikman m pa reponn. Sa pa m fè mwen make lespri m. E sa fè m mal anpil, pè, fò m alèz avè w. Oh, menm mwen m fè mal. Mwen pa, m pa nwi pou m kite bò isit la. Fò m ka di w sa. Non, Jeff, non. Ban m di w. Ou te renmen avèk ti demwazèl la, ou renmen a sa. Pa, pa kite lanmou mennen w ale non. Men kou sa tou pè. Ou kite pwòp kay ou. Men kou sa tou pè, m kwè ke pa m ka fè chwa pou mwen, eskize pè. Atè plat, rele Kalo anndan. Jeff pa met ide sa nan tèt ou tande. Ap rele Kalo anndan. Kalo! Gran patwon men pè ap rele w la. Talè, ou prèske kite sa Nini. Sa w ap ban m la ma chère? Silvouplè ou konn sa wap fè pou mwen, rann mwen yon sèvis, banm nimewo Jeff la paske m konnen w gen nimewo Jeff la ok, map rele Jeff pou m pale avèl. Kisa w pral di avèl Nia? Sa w pral di ak Jeff? Nini, bagay sa yo ou pa bezwen konnen ok, ou pa bezwen konnen. Mwen menm m toujou di w m bezwen pou viv alèz. Mwen m pa nan bagay relasyon avèk Jeff ankò, m pa nan bagay sa ankò paske m pase twòp, Jiskaprezan Nini, èske se Jeff ki fè w tout bagay sa yo ou sot andire la, epa Jeff bagay yo pa menm pase devan Jeff. Men Nini, bay bouda w 2 tap non ma chère. Papa Jeff, papa Jeff, di Jeff! Oh, papa Jeff se Jeff, men Jeff pa papa l. Ou pa ka di m Pou w ap kite tout bagay sa yo pase konsa, pandansetan w kòmanse pase mizè? Nia, ban m di w, m pa ka pale ankò la, m pa ka pale Nia, ban m di w yon bagay. Kòm. Antoulèka, ban m di w, e mwen ki te bezwen nimewo Jeff nan men w, lè m vin lakay ou m ap pran l. Paske m pa mache a telefòn sou mwen la, antouka antre lakay ou mwen m ap kontinye wout mwen. Ok Nia, ok. Sèlman, pridan tande ma chère. Epe, men mwen, m ap fè yon ti kabicha la, m tande w ap rele m. Sa k pase la? Ki pwoblèm ki gen la? Ki gen la? Ok. Kalo. Se pa premye fwa m ap pale avè w. Enben, pè mwen, m pale avè w tou, ou pa tande m. Lè bagay la grav kounye a, w ap di se mwen, se mwen, se mwen ki pa bon. Tande. Èske w ap dakò gen yon pitit ou? Ou tèlman envesti nan pitit la, epi aprè, kisa l ba ou kòm rekonpans? Li kite kay la. San li pa t di w, li pa t ba w apwobasyon, li pa t di w konsa ke l t ap kite kay la, li leve l pran rad li epi l ale. Ah, li kite kay la. Enben, kounya la, pou m ta gen Jeff li kite kay la la, e 40 nan kò l. M pa janm E gad tout bagay ke m bay Jeff. Kijan w fè konnen e Jeff? Non, men, ou pran egzanp, pè, mwen m pran egzanp tou, pou m ta gen Jeff ke m ap fè tout bagay sa yo pou li, pou l ta kite kay la. E 40 nan kò l. Ban m di w. Ou wè ou menm? Sispann foure bouch ou nan sa ki pa regade w. Oh, enben, pè, m konn al nan vwazinaj? Egzakteman. Oh, m pa konn al nan vwazinaj, m pa konn al kay moun. Ou wè, vire. Ou wè Kalo? Ou wè lanmou Jeff avè ti demwazèl la? Evite bouch ou ladan. Timoun nan, timoun nan gen fwaye li, timoun nan ka rive yon lè l fout ou klowòks anndan kay la, l fout tchwe w wi. E lanmou, e lanmou l k ap manifeste. Pè, pè, fò w pa pale konsa pè. Ah, ou menm si w nan kay la la, ou gon misyon pou w nan kay la. M gon, ban m di w, tout moun ki sou tè a l gon misyon. Li gen pou l vini, li gen pou l ale. Epi. Se menm jan ou pa tande m nan ou gen pou ale tou. Tande pè. Epi, Paske ou mank de respè. Ban m di w, Jeff se pitit mwen li ye. E m pa ta vle mal pou li. Si w wè m ap pale konsa, se pa de mal li m ap pale. M ap pale de sa li sot pran, m pa vle l al pran ladan l ankò. Mwen m di w sa. Mwen, m di w konsa, moun Jeff antre pran an, moun Jeff renmen an, se moun pa l. Ki enterè m gen? Ki enterè m gen pou m ret nan relasyon sa a? Avan, se t on Fafàn. Fafàn nan li menm li vin akonpanye avèk yon lòt ankò, m pa konn kote yo sòti. Men kounye a se paran Jeff. Ki enterè m pou relasyon sa a? Franchman m santi m dekouraje, m santi m bouke, m pa kapab ankò. Imajine w byen, hein, pou gen ti Jeff sa, yon ti lèzanj, li renmen avèk lòt la. Hein, ou menm ki se papa ou dwe pran li avèk de bra, ou mete chita, met lòt la chita, fè lekòl avè l. Enben, pè mwen li pa nan avantaj mwen, mwen m pa ka dakò l pè. Enben, si l pa nan avantaj ou, ki sa k pase? Oh, ou gen lajan. E kòb ou ta bezwen, e vye kras manje ou ta bezwen, ou genyen. Enben, pè, enben, pou m ap gaspiye. Gen de moun ke ou gen pitit ou al antre anba l, se gaspiye ou gaspiye. Kòb sa ou pa janm antre ankò non. E pa manti, ou tèlman gaspiye, ou kwè papa n t ap tiye sekirite a. Men, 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 gade, gade eta tifi a, men e se wè w pa t wè ki eta tifi sa vin la ye. M di w sa, ou pa dwe gade moun sou alparans. Hein? Ou dwe mete tèt ou an plas. Mete tèt ou an plas. Pè, pa gen bagay sa, paske mwen menm, Jeff pa ka fè bagay sa. Epi tou, atè plat, zam sa mwen, m chanje zam ba ou, epi se bagay sa w ap fè. Ou tande sa m di w. Pa mete w an aplikasyon, lè pete je m lè w mouri, ou panse ki moun ki pral Pè, pè, kenbe kò w, w ap fè efò, kounye a la se moun ou bezwen antere. Granmoun nan ap fè eksè pou Jeff, li bezwen m antere l, men granmoun nan pa konn pwoblèm mwen la, paske gen de jèn fanm, ou pa rantre nan fanmi m, ou menm ki te gen ou vin pòv pa fòs. Epi atè plat, ou tande sa m sot di w la? M wè, wè zam nan m chanje l ba w. Kesyon w ap kite pou n antre, kounye a la si se yon vòlè ki te vin kase kay lan la, se ke li t ap pran zam nan nan men w. Ou kite l antre, ou pa menm al mande l. E m pa pran sa nan men w ankò non. M pale. tèlman sezi. Gen malonèt on moun fè w, ou pa ka bliye bagay sa non. Mesye a mete m deyò tankou se chyen wi mezanmi. Atè plat mete demwazèl la deyò mwen. Sa k gen la Kalo? Kalo! A e pa derespektan k ap fèt la pou sa la. Sa k gen la? E! Derespektan k ap fèt nan lakou a mwen e pè. Kisa Jeff pral di m pou m tande l? M pa wè kisa Jeff pral ban mwen menm pou m tande l mwen menm. Bonsoir. Bien. Wi, kòman w ye? M anfòm wi, e ou menm? Mwen trè byen wi. M te resevwa mesaj la e m di fò m fè tout mwayen m kapab la alè. Ok, se enpòtan wi. Mwen renmen sa, mwen renmen moun ki la alè. Non, wi, wi. Sitou, depi se yon moun ki alèz avèk li, li di bezwen m fè tout sakrifis pou m la alè. Ok. M panse rezon ki fè m nan, ou konnen, byen ke ou sot di l lan la, kòm se bon zanmi m ou ye. Men gen de bagay l ap eksplike m, m twouve yo louch enpe pa rapò de bò kote familyal ou, bò papa w. Pou m alèz avè w, m kwè ke m ka gen yon gran ide de sa k pase a. E m kwè depi lè m sanse ap pale avèk li, li te toujou di m li trè difisil pou l reponn mwen, men rezon li te plis baze sou plan ekonomik bò kote fanmi mwen. Mwen menm, m pa t vrèman jije sa. M te plis wè ki lanmou m gen pou li, e ki kote m vle rive avèk li. Paske vrèman vre, lanmou an li pa fòseman baze sou mwayen ekonomik. Men, m jije l esansyèl, piske m konnen vrèman vre, dèfwa e mwen menm ki konn ap fòse Nini, dèfwa m konnen lanmou an li pa baze sou enterè vrèman vre. Men l pa janm vrèman vre eseye konprann mwen piske l konnen ou ap viv nan yon fanmi ki ase gran bay sa yo. Men, m toujou ap kouri dèyè l paske se pa nivo ekonomik lan ki konte. Bon, e, jan w di l la, m pa konprann sa. E, m ap viv nan yon gran fanmi e tout moun, sitou ta vle omwen yo viv nan, pa egzanp, omwen yon ti bagay menm jan avè m. Mwen m toujou di se yon chans li ye. E mwen menm, m te toujou fè tout analiz sa yo avèk Nini pou m fè l wè ke ann mete kesyon bagay e plan ekonomik la de kote. Jezi gad pwoblèm mwen senyè. Jan m di w lan, m di Nini m ap ede l nan tout sans, tout jan m kapab pou m rann relasyon an li posib. Paske, m p ap ba w manti, Nini renmen w e m wè w renmen Nini. Men se koz paran yo. Bon, pou m byen di w, e m ap remèsye w. M ap remèsye w, sa pwouve m ke ou gen anpil konprann. E si w kapab pran kontak mwen nan nimewo pou ekri m, sa vle di se yon bòn ami pou ou. Men mwen menm, m pran sa a kè. E tou, m p ap fè w wont. E m ap fè tout fason. Talè, m ap fè tout fason e pou m pa fè w wont e pou m pa fè Nini wont tou. E silvouplè, m ap mande w yon sèvis. Kontinye ede m. E de bagay tire yo tèt Nini. E fè l santi santiman m gen pou li a. Fè l kwè nan lanmou tou. Sa k pase a la, m konnen l ap vrèman fè efè sou li. Men silvouplè, wè kòman w kapab ede m nan sans sa. Non, m ap jere sa paske ou deja konnen Nini e bon zanmi m, m pa ka lage l. E se si se mwen k avè l. Se kòmsi se mwen k gen nan bouk la. M pa ka lage l konsa. Mèsi bokou. Jan m di w la, m ap kreye posiblite an pou m fè tout sa k depann de mwen pou m fè l vin konprann relasyon an, oke? Mèsi bokou e. Kòm m wè sekirite w la ap kontwole lè. M konnen n ap pale. Gen yon lè m ap jere la. Pa gen pwoblèm non, n ap ret an kontak. E tout sa k gen m ap fè w konnen. Ebyen oke, pa gen pwoblèm non. Salye li pou mwen e di l m tounen pote eskiz mwen ankò anvè li menm. Dakò cheri? Ebyen oke. Dakò. M deplase. Oke. Kot manzè menm? Manzè sanble pa la. Li kache nan jup poul li a. Shit man, gade manzè salòp tou wi man. Monchè Jeff salòp. Merd. Tan manzè gen chans. Gade rad sal. E ti rad bwa sa. Ou pa bezwen wè nan rache a li ansanm avèk Jeff. Li pa ka ret lakay li kounye a. Pa rezon. Non, manzè gen Bondye avèl vre wi. Kòman, gen moun fou ret lakay li? Non, ou deja wè son moun fou manzè ye men. E pou antre la? Ki sa ki pou antre? Bon kot manzè men? Kot manzè? Bon men bout manchèt sa bwè devan pòt manzè a kite m wè manzè. Sa n ap fè? Nou prale men. Mache non. Nou pa prale konsa. Wè si se anndan l kache fò l santi nou la. Mwen pòt manzè a fèmen, kisa w panse menm nou ta demonte pòt. Enben kounya la sa n ap fè? Nou te ka ale wi men fò n pete de. Yeah, fò manzè santi nou la, si se anndan l kache, anndan jouk poul li al kache. Yo, ou mèt al jwe, mache sa, fò nou gade. Bullshit! Gade ranyon anndan kay li menm. Men Jeff salòp. N ap tounen ankò, pa bezwen pè. Ki marye sa?